Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w pral gade videyo sa a. Se toujou yon plezi pou ti koze sou sante gwosès antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, m vin pale nou sou konbyen mwa nou kapab bay bebe yo ji kawòt e byenfè kawòt lan sou sante bebe yo. Lè ke ou fin gad videyo sa a, ankouraje travay la avèk yon like, kite yon kòmantè pou pwouve m ke ou renmen travay lan, e anplis tou si ke ou poko abòne, abòne avèk nou, ou pap regrèt, e anplis tou pa bliye pataje videyo an afen ke plis moun kapab antre nan fanmi sa e benefisye de tout konsèy mwen yo. Ji kawòt pote anpil byenfè sou sante bebe yo. Li fè ke zye bebe yo toujou rete an sante, si ke bebe an genyen swa egzema oubyen bouton oubyen gratèl oubyen lòt eripsyon kitane, li pèmèt ke bebe an gon po ki vrèman soup, yon po ki vrèman briyan e li konbat tout pwoblèm ke m sot di la ki kapab genyen sou po bebe an. E anplis tou, li konbat anemi, si ke bebe an anemik, donk ou kapab bay ba li ji kawòt, apati de 6 mwa bebe an mezi pou ke li bwè ji kawòt. Ki diferan avèk lòt ji yo, se apati de 1 an, men ji kawòt ou ka kòmanse bay bebe li apati de 6 mwa e plis toujou. Apati jodi an manman kòmanse entwodui ji kawòt nan apò nitrisyonèl bebe an, paske li chaje avèk anpil vitamin ke kò bebe an bezwen pou l kapab pi byen fonksyone. Lè ke ou fin gad videyo sa pa bliye like videyo an, sitou pataje l afen ke plis moun kapab antre nan fanmi an. E anplis tou, toujou pataje videyo yo. Si w poko abòne, abòne avèk nou, ou pap regrèt paske la nou pale de gwosès avèk bebe sèlman.